La fami, kòman nou ye? Istwa sa, se demwazèl sa ki chita atè a. E tonton l ki vini avèk de mesye. E l pran demwazèl la, l ap itilize l. Li fè l tankou se yon biznis avè l. Kote l mande demwazèl la pou l kouche ak de mesye sa yo, demwazèl la pa dakò. Demwazèl la t ap manje manje, li choute manje a. Epi di, m pale avè w, mwen di w leve pou w al kouche ak de mesye sa yo pou m ka fè kòb mwen. Ou di w pa kapab. E misye ap pale. L ap di, non, kouman fè ou di w pa kapab? L ap pale avèk demwazèl la. Demwazèl la di, tonton, m pa kapab, m pa kapab. M fatige. Li di, ki bagay de fatige w ap pale m nan? Leve mwen di w pou w al kouche ak mesye yo. Ou di m ou pa kapab. E kòb mwen, kòman m fè pou fè kòb pou m ka okipe w? E m ka okipe tèt mwen? Demwazèl la oblije leve. Li oblije obeyi l leve. E lè demwazèl la fin leve l antre. Epi li al pale a mesye yo. Li di mesye yo, konbyen kòb nou genyen? E si nou gen kòb sou nou? E mesye ap negosye. Li di mesye, se pa 200 goud non. Se 500 goud mwen mande nou pou sa. E misye di non, e 200 goud mwen te gen. Li di non, se 500 goud. Misye di pa gen pwoblèm. Sa vle di nou de ap soti pou 1000 goud. 500 goud pou ou, 500 goud pou li. Fè 1000 goud. E misye di pa gen pwoblèm. E l rale bous li. L ap peye. Li peye. Epi li peye pou zanmi an tou. Apre sa, li gade kòb lan byen. Lè l fin gade kòb lan byen, li gade kòb lan, epi di mesye yo, nou mèt antre. E li fè mesye yo antre pou yo al fonksyone a ti dam nan. Mezanmi lafanmi, lè nou gon timoun, pafwa li an pwovens, nou pran l, nou voye li vin jwenn yon moun lavil. Pafwa, moun nou voye vin jwenn lavil la, li fè, li itilize l, li fè yon biznis avè l. Sa se yon bèl egzanp. M ale, m pa rete, yon pwochèn fwa.